Nou pa fatige? Si n vle mizik sa jwe, fè bri, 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 yes I. Philadelphie, I have good news and I have bad news. Good news se ke jodi a se fèt madanm mwen, li vin nan Philadelphie pou la premyè fwa avè m. Ba yon gwo bravo pou madanm mwen silvouplè. The bad news is, bad news, madanm mwen, kot biblo a, mennen biblo a mwen. Non, non, gon eskalye la, gon eskalye la, pa kite l fè twòp gwo mouvman mwen. Pitit fi m gen 12 an avèk fi sa, bat yon gwo bravo pou li silvouplè. 12 an, e li kay granmè li, nou pa kite l pou kont li. Cheri, ou mèt al chita e kote w te chita a, paske gen twòp moun k ap gade w la. Gade non, mesye, mwen menm m ka bay konsèy paske m nan game sa lontan. Yo di n ke si n fè on nonb de tan avèk on fanm k ap jere nou, on fanm k ap byen jere nou, si bagay yo pa ka mache, jis pa pale fanm nan mal. Ok? Paske si w te fè on nonb de tan avèk fanm nan, kèlkeswa sa w di de fanm nan, se de tèt ou w di l tou. Ok? Mwen menm, m pa konte kite fanm pa m nan. But ou wè, si n ap kite fanm nan, se pou n fòt fè ti pakèt nou, epi kite tout bagay pou fanm nan, mache a rad nou al lakay nou. Medam, si n dakò, rele anmwe! Mesye, si n pa dakò, di an an. Mesye, si n pa dakò, di an an. Ebyen, mesye yo di pa gen krèk konsa. Tande non, mwen menm, mwen menm m pa pale franse. Men m pral di nou sa m ap di nou la an franse. Wè si gon nèg ki vle al ranplase Richie si m ta kite madanm pa m nan, mache a tèt kabann ou paske m p ap kite tèt kabann mwen pou oken motherfucker. Paske m pa konn kote n pran plezi nou, mwen menm se nan tèt kabann nan m pran plezi m. Si n kwè m manti gade Pipo. Men kijan tèt kabann nan fè, gade gade. Rele anmwe! Bon, m pa konn si n gen tan paske m fèk sou bal mwen. M fèk sou bal. Ok, n ap fè on ti kout maestro depi m di Philly poukisa tout moun ap reponn paske mwen se pitit deyò. Nou ka fè sa? On fait un essai? Philadelphie poukisa? Woy! Se sa! Ah, ah, yes it is, baby, yes it is, baby.